li refè sirfas. Ti Gason t ap fè dyaspora. Dyaspora? E Sendomeng li ye. E Sendomeng li te ye nan dyaspora. Men li t al travay. Ah, men dyaspora tout bagay. Tout, ok. Dyaspora, wi, kòman w ye, madanm? Mwen pa pi mal ke sa, Dieu. Wi, sa ki mennen w la? Jodi a, sa ki mennen m la nan Radyo Karayib, mwen di Karayib bonjou, bonjou Radyo Karayib, bonjou tout oditè. Ah, pale nan mikwo a. Bonjou tout oditè, epi mèsi Radyo Karayib pou tout oditè ki t ap tande m. Jodi a, se pou la premye fwa m vini nan Radyo Karayib, pou se lè m ap gade sou rezo sosyo, lendi. Ou fè ti gade? Mwen gade, kounye a lè m gade, m wè li minote sou telefòn nan. Sa te ban mwen enkyete. Depi jou a m pa janm manje, m vin konnen pou gwo toriyan yo kapab fè on kout pye nan Santiago, pou m ka konnen kòman fè on demach pou mwen, silvouplè, konn sa k pase, pou ka sa k pase, paske m pa konn Si mwen pale avèk senatè Kato, senatè Youri, lòt moun pou al M ta renmen pou senatè Kato, Youri Latortue, silvouplè, tanpri, al chèche konn sa k genyen, dekwa il en est. Dèfwa ou konn ap pral depetre yon moun epi ou wè ou menm tou pran nan petren. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Fò mande yo si yo kapab avan. Silvouplè. Di yo si yo pa gen kontraryete yo menm. Parèt sou fwontyè a mande de ki prevyen. De ki mannigans. Parèt sou fwontyè a di mande de ki prevyen nou gen yon moun la. E rasta nou, konn rasta te ban nou anpil kout men nan palman, ou konprann Guerrier? Nou tande nou kenbe li, fò nou konn pouki nou kenbe li. Se sa w bezwen madanm. Men, ou kwè mesye sa yo senatè yo pa fini? Ou kwè Manda yo? Ou kwè yo pa senatè ankò? Wi, men yo ka toujou fè demach lan, paske se Kato te di sa, yo pral chèche konnen sa ki pase. Wi, fò konnen sa k pase. Donk depi kilè rasta deyò menm? Sa pral gen 2 zan depi l vwayaje. Ou toujou pale avè l? Wi, men sa ke gen lontan, kèlke semèn, m pa janm pale avè l, m pa janm tande l, men m gon frè l ki konn ban m nouvèl li, paske m pa gen tan m al vann, m toujou pase pou m di l pou l ban m nouvèl li. Li di l gen kèk tan l pa tande nouvèl li. Apre sa, bon, m vin enkyete, lide m sou li, bon, m di, bon, ban m chache konnen, m gon zanmi m ki gen nimewo telefòn li, zanmi an di m li pa jwenn, li pa rele l. Kounye a, lè li te nan aktivite? L ap fè ti degaje lòt bò a? Wi, li te bon. Se te, li pale anglè, li pale espanyòl. Ah bon? M pa konnen ki sa k pase. Paske sa se avè. Ki mirak li met deyò? M kwè l te ap vire a chèf yo byen pwòp isit. Non, sitiyasyon an pa t bon pou li ann Ayiti. M te fè on jan. Afè l pa t bon? M te fè, paske l pa t ka sekirite Ayiti. Ah wi. M te fè on jan pou m te fè l vwayaje. Ok. Ah, se ou ki te fè sa? Yo te ede w? Wi, se mwen menm, mwen menm ki te fè sa, m pa t jwenn pèsòn. Wi, se mwen menm. Ak sa m te genyen, yon ti kòb. Yo pa ba w bourèt menm? Non, jamè. A nos jours. Yo mete viza a pou li? Wi, mwen menm ki mete viza, k fè paspò, peye transpò, kòb machin, tout kalite bagay. Afè rasta pa t bon? Bon, jan bagay yo te ye, bon, m pa t ka, m pa t abitye avèk afè bagay politik, lè m vin gade m wè sou tout rezo sosyo. Tout lè l prezidan sena e lakay ou l te ye? E pa mwen ki te mete l prezidan sena, mwen te wè l syeje anba kòm prezidan sena. M mande manmi èske lakay ou l te ye, li pa t gen akonpayman, li pa t gen sekirite. Se menm kòtèj li pa t gen. Sa vle di men rasta te nan fè pa bon aprè tout gwo ay sa yo te fè a la. Li pa t an sekirite. Nèg yo te lage misye. M sonje mèt Mecène pandan n sou ka rasta. Wè nèg isit la. E nèg isit se nèg pou respekte. An tout jan yo t ap prezante imaj rasta devan palman pral fè diskou etsetera. Rasta pa t kanpe sou anyen. Donk se ou ki fè demach pou li ou fè l kite? Wi, mwen k fè tout demach. Rete. Gran toya yo pa t janm konn vin wè w? Non, jamè, on jou. Nan peyi sa a, mesye. Sa yo pa fè? Yo pa t wè l? Non, a no jou, m ap pale avè w la. Yo pa vin wè li. Gade pwoblèm, mesye. Wè, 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 wè kot Rasta t ap pwononse diskou. Ou te wè imaj sa yo, manmi? Ou wè? Dayè lè l te nan Sena a, wi, li ye la. Ou te pale avè l aprè sa, non? On nèg konsa te dwe gen sekirite kòrèkteman. Non, non, aprè l te nan Sena, èske w te pale avè li? Wi. Non, non, m pa t pale avè l. M pa t wè l. Jou sa a, lè m vini antre, m pa t wè l lakay mwen. Ok. Bay se bay rasta yo pa t ba w pèsekisyon menm? Wi, zòn nan m te sòti ladan. Ou te kite zòn nan? Wi, m kite. M toujou abite Kafoufèy. M sot nan ri an, men m sòti, m al abite pi wo. Poukisa? Bon, lapolis te vin lakay mwen, chèf te vin lakay mwen. Yo te ban m anpil menas. Wi. Yon bagay epi pa benefisye anyen. Se an ki sa se mwen ki depanse. Yo fè anpil tan tou kòm prezidan. Bon wi, bon. Ou pa janm konnen paske. Bon kiyès te vin ranplase l? E nèg ki vin ranplase l la k pou ta di konbyen tan. Non men kon se yon peyi jwèt li ye zanmi. Ou pa wè? Men depi Rasta vin prezidan sena a, peyi a tonbe an bonèt nèt. Ou oblije. Depi pitit gason vin pase nan sena, ou wè madichon k ap tonbe sou tèt sena, y ap bat senatè, senatè ap pran kout pwen nan tèt, yo mare senatè tankou krab. Sa vle di ke pasaj rasta nan sena a tou chante antèman sena a nèt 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 nèt. Tout nèg nan sena yo gen yon epe Damoklès sou tèt yo, mwens nèg lakay la ki plizoumwen. Oh wi, gade yon peyi mesye. Non men yon moun kou rasta l te gen plas li nan sena sa a. Ok, ok, Kato di li mete yon moun pou chèche konnen kisa ki genyen, kisa k rive ti rasta. Wi, y ap pase wè l, y ap pase wè ti manmi. Èske w wè mesaj? Ou pa wè mesaj la zanmi mwen ka di w. Manmi kesyon m pral poze w la dwòl. Rasta pa t nan aktivite poupou? Ay non m pa konnen. M pa konnen. E nan menm peryòd poupou. M pa konnen, m pa konnen men. E nan menm peryòd poupou a rasta te prezidan. M pa konnen. E te menm jou a wi. Men menm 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 lè aktivite. E pa menm jou a. E de poupou mann, e de poupou mann ki t antre a rasta. Nou salye tout poupou mann ki met peyi a nan eta li. Gade yon peyi mesye. Hein? Ayayay. Antouka. Mesye o. Antouka nou swete ke ou konnen sa k pase. Yon nèg pa dwe vin nan lavi difisil la. Yon nèg fin fè gwo bagay sa yo. Wi men a 17 an. Li te dwe ba l yon ti akonpayman. Li fini lekòl li a 17 an, pandan li lekòl, m voye l al Amerika pandan li fini. E depi l piti l militan. Li fini lekòl, pandan l fini lekòl. Epi se yon moun ki entelijan k lekòl. Mwen, mwen toujou voye li, m te voye l Sen Jera al aprann fakilte. Oh ya. Ki fakilte l aprann lòt bò a? M pa konnen. M pa konnen, m pa voye l. E ou voye l, ou ka konnen. M pa konnen. Sa m pa viv bò kote l. Sa sa pase. Bon, jan n ap pale a la, rasta genlè gen bagay nan men l k anpil nan lòt poupou mann yo. Rasta gentan fini l al nan fakilte l. Wi, wi, non, men non, men se aprè sa. Gen anpil lòt poupou mann anba k pa rive nan nivo rasta. Bon, rasta te ka prezidan sena mèt. Oh, m pa t konn tout bagay sa yo, manmi. Ou tou pa sonje kisa l aprann? Ki fakilte w te voye l al aprann? Ou redi l ankò? Lonbri? E pa mwen, e pa mwen tèlman. E mwen ki te voye l? E mwen ki te voye l al aprann fakilte a, mèt la. Nan ki lekòl primè l te ye, manmi? Paske. Gon madanm ki di depi wè gen pitit ou se etidyan ou voye l al aprann nan peyi sa ou pa bezwen pèdi timoun nan. Li fè kindègadenn ni kay Mod, premye riyèl Larak. Enben rasta pa gen laj. Li fini apèn 24 an. Ok, oh rasta jenn. Li fini, li te li fè primè l Frè Liberia, epi li te fè yon ane Jean Jacques Dessalines. Papa l te vin mouri 2011, apre sa yon tonton l te vin peye filozofi pou li, li rele Bray. Wè, kòm nou p ap gentan ekri, nou p ap gentan ekri tout istwa yo. Sa a fò yon jèn ta konnen l. Pi jèn prezidan sena peyi a, 24 an. Rasta. 28 out sot fè l 24 an. Li potko menm gen 24 an? Ah wè? On surdoué. Donk manmi kounye a la, depi kilè, depi kilè l nan men moun yo lòt bò a la? Bon sa genlè gen kèlke semèn paske se yè lendi a m ap gade m ap tande nouvèl yo. Pa ka di w se si l gen 15 jou, si l gen 8 jou. Mwen, rezon an poko janm vin jwenn ou, koz arestasyon. Non, nou poko konnen. Donk, ou vin la, e ou vin lanse apèl avèk senatè Kato, senatè Latortue, ki lòt senatè ankò w ap pale? M pa konnen lòt gwo toryè yo, m pa bezwen site non yo. Tout sa k te syeje avè l nan peryòd yo. Kisa yo kapab fè pou mwen kòm se yon malerèz mwen ye. Ou ka mande, Rika Pierre ka ba l yon kout men. E te menm epòk la, wi. Lè l te prezidan, e te peryòd Rika. Rika Pierre, Leon, senatè Kato, senatè Youri, ou pa sonje yon lòt grenn senatè? Guerrier ki te nan ekip pa e ti rasta. Ou pa sonje? M pa sonje rès yo. Men senatè Kato di nou, e l te di l la yè, e ke. Wi, senatè Kato ap fè demach. Sorel, wi, Sorel Jacinthe te la. Wi, e. Wi, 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 wi. E te kòlèg li vrèman, se senatè Sorel. Wi. E di mwen Ti Rasta te di, yo pral achte bagay pou li vann, li pral achte bagay pou l vann. Tout zanmi te kolabore ak li, li ale, li pa janm vini, nou pa janm pran nouvèl li. Donk, Ti Rasta di li pral achte sandal, yon bagay konsa. Sandal. Sandal. Sandal, wi. Wi, sandal. Ok. Wi, senatè Kato te di l la yè. Ok, donk gon senatè Kato ap chèche konnen kisa ki rive Ti Rasta. Mèsi anpil. Punta Cana l te ye, manmi? Qu'est-ce qu'on dit, monsieur? Punta Cana l te ye, ou pa konnen? M pa konnen, non. Moun yo pa konnen. Hey, yon sèl pitit ou gen? Oui, la seule que j'ai. Oh, alè. Ou pa te kite rasta? Sa se. Ok. Men dakò, mèsi anpil. Ok, ça va. Dakò, manmi, m kwè mesaj ou a pase, dakò? Nou swete ke w konnen Nou swete kòlèg yo tande. Dakò. Dakò. Ok, parèy. Ok. Manmi an byen djanm. Wi, byen djanm. Dakò. Easy, bonjou. The people's father is in the house. Believe me, this new year, Bob C is back on the air for good. Manmi, ou vin nan radyo a la maten an, se yon kri ke ou vin lanse pou pitit ou ki abandone w. Bonjour. Bonjour monsieur Pierre René. Bonjour monsieur Bob C. Bon, pitit la, li te konn okipe m trè byen. Tèlman an 2018, li te fè m fè yon vwayaj, li te ban m rezidans, mwen te pati. Men lè m ap pati, tèt mwen te vin pa bon. Tèt mwen pa t nòmal. M pati, lè m rive lotbò a, m ap fè ti tenten, m ap di voye m Ayiti, kay ap tonbe sou mwen, bagay, m ap fè tenten. Kounye a la, li menm li pa ka konprann si se tèt mwen k pa bon, l ap di se eksprè m fè, se voye l m bezwen retounen Ayiti, se lòt pitit mwen m pi renmen m sonje, vrèman vre. Yo voye w tounen? Li voye m tounen. Tounen l voye m tounen, li fèmen tout rezo sosyo. Men ou konsyant se ou ki te mande sa? E ou ki te mande tounen? Men tèt mwen pa t bon, lè l vin kòmanse ap ban m medikaman, wi. Kounye a kou w tounen, tèt ou bon? Lè l kòmanse ap ban m medikaman tèt mwen bon wi, tèlman lè l ap voye m vini, mwen di, m pa kwè timoun yo ret nan bon kay non nan Pòtoprens, pou voye m vini pou yo wè e dyaspora ka pral rete nan ti kay tòl bare nan Kanaran. Kounye a la m di timoun yo, m di pitit mwen an, voye foto kay la pou mwen pou m ka wè, paske Yasmine di m l ap voye m vini, m pa pral rete nan nenpòt kay. Lè yo voye kay la vre m wè se yon ti kay bare a tòl. Se pa menm pou yo non, yon zanmi k ba yo yon ti ladesant. M di Yasmine la pou m al rete? Li di m ebyen bon, si m vini l ap voye kòb pou mwen fè m yon lòt kay. M di m pa prale. Li te gentan achte tikè, li remèt li. Nan goumen goumen m fè 5 mwa. M ale an jen, li voye m tounen an novanm. Vrèman vre, lè m ap vini, li ban m, li vin voye yon ti transfè pou yo anfème kay mwen. Men sa k fè m vin vini, m vin dakò vini, paske li ban m medikaman, l al, li fè doktè avèk mwen pou tèt la, m vin nan nòmal, m di l m p ap vini, men lè l vin kontrenn mwen pou m vini, li di m konsa ke fò m vini avèk ak de nesans timoun yo, li bezwen yo, se mwen k pou vin avè yo, epi l ap ban m ti bagay pou m vann, e fredi. Ou konnen mwa novanm, oktòb, fredi laba. Li di m fredi a rèd, vini. Aprè sa, m a fè 6 mwa, l ap voye, l ap tounen voye chèche m. Epoutan manti, lè m ap vini, m pa t konnen si pou l te ban m kat rezidans la, si pou e nan men m li te ye. Li kenbe l, li pa ban mwen l. Vini m vini, se lè m vini, tout moun ap di m, Yasmine di l fin avè w wi, l pa konn anyen de ou. M di e pa vre, m di e ak de nesans li voye m vin chèche epi avèk fredi l ap fè m fè 6 mwa. Yo di m woy li fin avè w. Vrèman vre tout rezo l fèmen pou mwen. Se jiska aprè 7 mwa li vin. W ap konsyan w te bat kò w twò anpil manmi. Bon men. Ou bat kò w twòp. Ou pa konn sa w vle. Lè w laba ou bezwen vin isit. Kouri isit ou bezwen kouri laba. Tande se Ou mete l nan sitiyasyon konplike tou. Tèt la pa t bon tou. Ou santi tèt la bon kounye a w kòrèk? O nòmal. Ou nòmal si l voye chèche w, w ap tempo w? Wi. Depi lòt bò a tèt mwen te bon wi. M te mal konprann nouvèl la, m panse se okipe l pa t okipe w, gade l fè tout demach. Non, tèt mwen te bon. Voye pran w mete w, gade kou rive lòt bò nan fè tyòbòl. Wi. Epi kounye a kou la ou pa bon. Ou pa konn kote k bon pou ou. Men. Lè lòt bò ou pa bon, la ou pa bon. Men fò moun nan ta wè. Rele l pou di l ou kòrèk. Tande kijan Ayiti ye kounye a epi pou w abandone m pou w pa voye anyen pou mwen. Non men ou k te mande vini. E ou k te fou pou w vini. E ou k te fou pou w vini. Ou pa konn sa w vle. Ou on ti jan, ou on ti jan kòmanse ap antre nan laj, ou vin akaryat. Eben nou espere, nou espere pitit lan. Ou ba l yon chans tou. Ou pa gen kontak li, ou pa gen telefòn li, non? M gen nimewo telefòn li. Li pa voye kichòy pou ou? E lè w rele l? Li voye yon ti bagay mwen depi 14, 14. Voye isi yo te renmen mwen. 14 out la la. Men mwa desanm nan pase li pa voye anyen pou mwen. Depi ki lè li te voye l? E li konnen fèm kay mwen. Depi ki dat li te voye kòb la? 14, aprè ti tranbleman de tè ki te pase 14. 14 out. E sèl li ou gen kòm pitit kot lòt yo? M gen 2 lòt, yo pap fè anyen. Yo pa nan aktivite? Ditou menm. E lè w rele l nan telefòn? Lè l gon ti bagay pou n jere li. Fò n jere l, fò n pa fè gaspiyay tou. Tande? 14. E lè w rele l nan telefòn? Wi, li di. Laba a pa si bon pase sa non. Pifò moun pèdi djòb yo. E sa li di mwen, li di mwen e 3 jou travay la l fè, kounye a l pa kapab. Li pa kapab an fè pou mwen ankò. Li di m li pa ka fè men ti kòb kay la l ta voye l ban mwen. Men m deyò la, se deyò yo mete m. Fin tande la, l ap voye l ba ou. Sinon, se yon fanatik jounal la. Yo mete m deyò. Kijan pitit la rele manmi? Yasmine Coquillon. Jasmine Coquillon. Madam Jasmine Coquillon fè yon jan pou aranje ti kòb kay la. Epi mete yon ti diplis. Konn bagay yo pa bon vrèman men gen ti èd. Nou gen ti bagay blan. E pa menm jan isit. Yo toujou gen yon ti bourad y ap ba nou. Epi fè yon ti diplis pou li pou l kapab fè l plis jou. Epi manmi pa fè gaspiyay non tande. Pa fè gaspiyay, pa fè grandizè. Lefèt ke ou gen pitit laba, yo voye bagay la pou ou, nan separe bay moun alantou, yo fin dechèpiye w, epi aprè menm pou al nan rele l ankò pou l ap ba yo pa Partout les pierres sont dures manmi. Dakò? Bagay yo pa bon tout kote. Epi kounye a fò w konn ki kote k bon pou ou. Si se Ayiti a k bon pou ou, rete la pou yo okipe w. Si se lòtbò a, lè w lòtbò a pou w pa ap chaje tèt li. Bon se 4 an m gen Ayiti la, kote m pral jwenn lotbò sa ankò? Non, w ap jwenn li, ou gen pyès, tout bagay ou kòrèk. Bagay ou la. Li di m li pa kapab ankò. L ap kite w fin jwi isi a ou te vle vini an. Epi. Kote viza a? Kote paspò a? Pou ka trankilize w pou fè yon bon ti tan. Paspò fini lontan. Non, yo ka renouvle l, yo ka renouvle l. Pa gen pwoblèm. Depi, depi, depi Kokiyon vle l ka fè tout bagay. Ok ti manmi. Bon li di m li pa kapab ankò, li bouke. Non, pitit pa janm bouke a manman. Oh. E pitit pa, Men si l pa t bouke avè m, gade mwa, gwo mwa desanm se vwazinaj ki fè m manje. Dèk, manmi, yon pitit ka gen 50 papa, men pou manman an se yon sèl. Wi, sa m konnen. Sa vle di ke pitit la te gen dwa panse sa e papa l, yon lòt vini di se te li menm, etsetera, etsetera. Men manman an, se manman ki gen pitit. Tande? Mesye Bob se, m vin avèk tout adrès li. Lè w pati, Non, sa e bagay fanmi, nou p ap two antre ladan. Si w ta rele l lòt bò pou mwen pito, l ta pi byen kontan wi. Pase Ayiti, li p ap pran nou, li p ap pran, li p ap tande non. Oh, radyo sa. Manmi e sou Karayib ou ye la. Kite m di w. E sou boulva ou ye la. Ou, si w ta ekri l. Wi. Ou ta ekri l an anglè. Wi, pou m di l panse avè w. Wi. Se sa. Enben ok manmi. Li t ap pi bon pou mwen. Dakò. Ok manmi cheri. Mesye Bob se pa ta konn pale anglè, mesye frè Renè pa ta konn pale anglè menm. Ou wè son moun tèt pa dwat, pa dwat k ap pale. Moun ki di w sa, wè son moun tèt li fèk pati. Mezanmi, bon mwen menm m fè 5 mwa lòt bò a. Kòmsi moun ki di w sa, li konnen w pa konn tande radyo. Si mwen l pran w pou yon moun ki pa konn tande radyo. Ou gentan gen ti anglè w sou ou? Yeah. M te gentan bezwen konn pale anglè. Se sa. M te konn di kòman m grangou. Lè m grangou, m di pou yo ban m manje. I'm hungry. Ah bon, ou kòrèk manmi. Wi, m gentan konn di. Si mwen lè w swaf dlo, ou konn kouman pou di sa? Non, m pa t konn. Ou pa t konn nan dlo a? Men grangou a. Ou konnen, wi, grangou a, depi w ka di sa, blan p ap kite w konsa. Dakò manmi cheri, nou kontan, n ap fè ti pale avè l pou ou, pou kay la, epi pou voye yon ti bagay an diplis. Mwen deyò wi, mesye, m deyò wi. Ok, dakò. Ok manmi cheri. Mèt kay la di m l ap retire yon pyès, yon fèy tòl la pou lapli mouye m pou m ka ba l kay li wi. M pa konn sa pou m fè non. Di l tann, di l tann epi. E nan ki zòn ou soti la manmi? Sou wout site solèy la men m pa anndan site solèy non, kote m soti a rele Jakomen. Ok, ok. Manmi ban m wè si m ta jwenn yon kichòy pou m lage nan men w paske ou pa ka pa gen yon bagay nan men w, ou konprann? Paske gen kèk jou ou pa voye anyen pou ou, mèt se yon kafe. Mezanmi. Yon kafe ou ta pran, ti kafe ou, ti pen, ou toujou pran ti kafe a pen? Wi. Men chak maten? Wi. Ebyen ok, fè ti manje ou. Jan yè ou fè ti kizin ou? Wi, m fè l wi. Ou al nan kizin? Wi. Ou se siman ou al nan mache tou? Bon, m al nan ti mache ki tou pre. Ki tou pre. M pa al lavil. An atandan Jasmine ap voye sa l ap voye a manmi. Yasmine, Y A S. Yasmine? Ok, Yasmine. Yasmine Coquillon? Coquillon. Ok. E New York li ye oubyen Miami? New York li ye. Mari l kite l, m pa konn si se sa k fè li gen pwoblèm mantal. Koze manmi. Pase apèn 1 an maryaj, mari a kite l. Yasmine gen tout pwoblèm di mond. Wi. An atandan Yasmine voye sa l ap voye pou ou a. Ou wè, bat sa a ka kenbe toujou. Jere l wi. Tande manmi. Epi priye, priye pou malveyan k ap atake biznis ou yo, pou bon Granmèt la kapab ba nou plis bagay lè w vini pou nou ka jere w pi byen. Dakò? Ok manmi cheri. Ale dwat, ale dwat, n ap rale zòrèy Yasmine. Dakò. Nan tout konba yon moun ap mennen, gran konba lavi, moun ki mennen anpil konba lavi, y ap konprann sa n ap di a. Gen de moman nan lavi, se pou w kanpe goumen an, kanpe batay la, pou w kapab al chèche konnen ak ki zam advèsè w la li menm l ap fonksyone. A wi, sa yo enpòtan. Ou fè yon kanpe estratejik pou w kapab verifye ki zam advèsè a gen. E si w pa verifye, ou pa enfiltre advèsè la, w ap fè kòve. Se lè sa w pral di, a, si se M60 ke l genyen, èske 9 milimèt mwen an konpatib pou mennen konba ak li? Èske l pa pral mande pou m ranfòse m an am pou m ka pi byen mennen konba a? E trèv yo, se souvan se de trèv estratejik. E nou toujou di l avèk etidyan nou yo, devan chak obstak nan lavi, twa aksyon s'imposent. À vous de choisir. Avanse, obsève e rekile. Se twa vèb sa yo w ap itilize. Se ou k pral konnen kiyès ladan yo k ap bon pou ou devan obstak ke w twouve w la. Obstak la dèfwa se yon labou, se yon lagon, se yon flèv, se yon dlo k kaye, se yon rivyè k ap desann, se yon dife nan tout ozalantou. Donk ou pral konnen èske w ap akselere, ki se adelante, èske w ap fè yon kanpe pou obsève, pou kontoune obstak la, pou mye gen sosyoloji anviwònman w lan, oubyen èske w ap fè bak? Se ou k pral konnen. E moun ki li nan gwo liv yo, y ale pi lwen pou yo asimile l avèk la théorie de la DSP. C'est quoi la théorie de la DSP? Teyori DSP an, ou pa kapab aplike youn pou lòt nan chak okazyon. Gen de okazyon k rive devan w, ou pa ka sèvi avèk youn pou lòt. Gen de okazyon, gen de obstak ke w twouve w nan D an, se diplomasi, w ap sèvi avèk diplomasi. Gen de obstak ke w rive tou, se AS la w ap sèvi, ki se sosyoloji. E gen de sitiyasyon w twouve w, se ak filozofi, se filozofe pou w filozofe. On appelle ça la théorie de la DSP. E se sa, nou menm lendi dènye, ke n te fè. E maten an, nou vin fè yon ti pale tou kout avèk zanmi oditè yo. E l pa t ap saj, e l t ap kontrè avèk fòmasyon akademik, relijyez e familyal nou, pou n ta fè yon kòlè, byenke n pa t gen anyen avè w, pèp la, nou pa t gen anyen avè w, zanmi entènot, nou pa t gen anyen avè w, viewers Facebook, YouTube, nou pa t gen anyen avè w, ou menm ki sou TuneIn nan, nou pa gen anyen avè w, peyizan k mase devan radyo, k ap di we! Gran boulva tounen youn ap rele lòt. Men si n te fè yon deplasman kolerik, se pou n vin tounen, swa nou eskize w, epi nou esplike w, dèfwa se nan pwòp enterè w, ti kòlè sa yo. E pa kòlè nou fè kòmsi n fè malelve avè w, dayè timoun lakou Plètil nou ye, si w wè n fè yon ti kòlè konsa sou ou, se pou byen w, se pou enterè w. E m te esplike w nan ane pase, j'étais gosse, e te genyen yon sitwayen bò lakay mwen ke yo te fè l dòmi nan yon gadavi, e li pa t konprann. E se aprè l ap konprann poukisa e kaporal la te fè l dòmi, paske te gen yon plan makab pou t asasinen l, paske l te sot vann yon bèf, de bèf ou bagay konsa. Men se yon pwòp moun pa l ki fèmen l nan pòs la. Men tout moun te gentan ap bougonnen, ap di misye se yon trèt, kisa entèl gamoun. Men poutan, sa aprè, lè l, e se pa tout bagay ou ka esplike a lenstan. E pou moun ki pwobableman se pandan rezo sosyal ap ponn tankou djondjon, se jounalis plastik, jounalis anliy y ap tann pou yo konn kiyès nou ye, bon, ou anreta. Ou anreta. Si aprè 27 an dè mikwo ou pral tann se yon nèg medya anliy ki pou di w kiyès Bob se ye, bon, ou trè trè anreta. Nou pa pral pale pou moun ki pwobableman ap tann sa moun rezo sosyal ap di de nou pou yo konn kiyès nou ye, men moun ki konnen nou deja depi 27 an, se avèk yo n ap fè yon ti pale maten an. Pou nou di yo ke bidonvilizasyon metye an, jounen jodi an, mèsenarya medyatik ki gen jounen jodi an, il faut que je m'en aille. Trè sensèman, Je dois partir. Je ne vois plus d'avenir derrière ce micro. Je partirai très, très bientôt. Et je rendrai gloire à Dieu le jour où je déposerai tranquillement ce putain micro. Après 27 ans de carrière, l'heure sonne enfin pour que je parte. Vous deux, mes frères, vous êtes encore jeunes dans le métier. Je vous souhaite la bonne route. Kòm grandèt, sajès mande pou m mennen nou tounen maten an. Kanta mwen, m bouke, m fatige, e jounen jodi an, e tout moun wè l, metye a vin avili, prèske pa gen konfreri ankò nan metye a. Sa k ap fèt jounen jodi a nan metye a se denigreman, se kalomni, avilisman, le clanisme, chacun pour soi et pour son clan. Poutan, nou ta sipoze miwa sosyete a. Laprès nan tout peyi se dènye ranpa. Si près la ini, nou rete au milieu, le lieu d'observation, nou te ka rann peyi a anpil sèvis. E m toujou di l e m ap redi l ankò maten an, sèl linyoran ki se met toujours au premier rang pour s'être vu. L'intelligent, l'intellectuel, il se met toujours en arrière, le lieu d'observation. Lorsqu'on est en arrière, on observe mieux. Ebyen, lieu d'observation sa ke nou te pran pandan yon semèn, nou rann nou kont ke si près la chwazi vwa initè lan, nou ka rann peyi sa k ap depafini an anpil sèvis. Malerezman, nou divize. Nou aji menm jan ak politisyen n ap denonse chak jou yo. Kounye a, jounalis ap denonse jounalis ki nan konfyolo ak gang. Se grav! E se gravisim! Mwen menm, Robert Célina, m ap pale pou moun ki petèt pa t konnen m oubyen k ap aprann konnen m atravè rezo sosyal. Mwen pa konn sèmante. Pawòl Granmèt la di, Que votre parole soit oui ou non. Ce qu'on y ajoute vient du malin. Men sinon, m t ap fè esperyans lan maten an pou m ta fè sèman nou plis renmen an. Men m p ap kite emosyon mennen m. M prefere di m ap mete yon moun an defi pou l pwouve m kote m ta gen yon kèlkonk rapò dirèk ou endirèk ou privilejye avèk yon chèf de gang. Swa pou m ta ap mande l sèvis ou favè kèlkonk, jounèlman mwen ta rantre nan lojik sa a, se pou Bondye lavi a pran tout benediksyon l ban m yo epi avili m devan tout moun. Gen 3 rezon ki fè mwen p ap janm asosye m ak gang mwen menm, ni ak kriminèl de san tout akabi. 2, 1 Depi lapolis jwenn ou ak yon gang, kay yon gang, nan machin yon gang, otomatikman ou menm tou w se yon gang. 2, Depi w konnen yon lajan se lajan krim, lajan sal, lajan k fèt nan san, lajan kidnaping, ou bay pitit ou manje l, se yon pwazon lan ou bay timoun nan. E to ou ta, l ap devlope sou li e l ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Twazyèm bagay ki fè konviksyon m fòme ke m p ap janm aliye m avèk on gang, mwen satisfè ak sa m genyen. Pou kote m sòti, pou kote m rive la a, travèse tè wouj ti paradi, bat dèy dè pas dlo, rive katye Detwen, bat lawouyòn nan Lewogàn pou m rantre Pòtoprens, e jodi a pou m moun mwen ye an, pou m sa m ye an, mwen beni ase pou m pa di Granmèt la beni m twòp. Nan lavi, depi w satisfè Depi w pa vle latè pou ou sèlman, ou p ap janm fè tenten pou tenten. Epi lè w mouri, ak kisa w prale? Grande question Guerrier PRR. Sètèn fwa gen moun ki di ke y ap kite byen pou pitit yo. Mwen m ap di moun k ap fè sakrifis pou kite anpil byen pou pitit ou, prefè w ta kite 40 pousan sa yo rele byen pou pitit ou, epi 20 pousan, 30 pousan kite diyite pou li ak pèsonalite. Paske gen anpil moun ki gen anpil byen, men ki pa ka gade moun nan je. E ki toujou ap mache tèt anba, menm si paran yo kite byen pou yo. E dènyèman m te vin la, m di ke mwen genyen yon tribi de rekonesans pou papa m. Papa m, ki marye ak manman m, ki mouri kite l avèk 3 timoun, 3 bebe nan men. Premye an, le policier mon grand frère, li te gen 2 zan, mwen menm apèn 1 an edmi, epi ti sè mwen ki responsab la vision d'Aigle Hotel Complexe Boby nan Banbourele, Clénette, li te gen 5 mwa. Si on nèg konsa, ki gen 3 kwòkwò, 3 zipòpò k mare pye l, e nou konnen pwovens lan kouman sa ye, se travay tè a pou tè a pwodui ba ou, e l pa kapab travay, li pa ka pwodui, l fèk sot antere madanm li. Papa m te gen tout okazyon pou l te leve nan nwit pou l al kase kòn kochon yon moun. Papa m te gen tout okazyon pou l te leve nan nwit pou l te vòlò kabrit yon moun. Papa m te gen tout egzijans pou l te leve nan nwit pou l vòlò bannann yon moun. Paske l pa ka travay, 3 timoun nan pye l. E jodi a, li met sèl anba lang nou, l aprann nou sa k rele diyite, respè pou bagay moun. Jodi a nou gade tout moun nan je, san distenksyon. E sa fè m renmen Titid. Li di pa bese tèt devan pèsonn. Se pou nou gade blan an nan je, paske se moun tankou menm jan ak nou blan an ye. E sa fè m di w m gen yon tribi de rekonesans pou li. E se pa nan bouch e m manifeste l. Avan yè la, m gen bon zanmi mwen e k ap antre e ki gentan ale, ki di m salye w pou li, Guerrier. M sot ap montre w bèl foto li k ap tande jounal la la Lafrans. Epi mwen di li, li di m kisa pou l pote. M di, w ap pote yon soulye pou mwen, yon soulye pou papa m. E ale, ale nan konplèks Bobi a la, soulye sa poko rive jwenn li la, mande kouzen m ki responsab vila Bobi Degresse, l ap montre w yon soulye pou mwen, yon soulye pou papa m. Avanyè papa m sa pral fè tchèkòp medikal li kay doktè Tony Bisline, doktè lafanmi, e lafanmi an, nan sant ospital de lirjans. Doktè a di, gad on waya bèl sou jèn jan an. Li di, pitit mwen k voye l. Paske nan sa m ap mete yo, fòk li mete l tou. Mwen di James li, mwen di stilis Fanfan, toujou fè youn ki plizoumwen, paske vant mwen pi gwo ke papa m, fè pa papa m nan plizoumwen. Sa vle di ke se konsa ke w ka remèt moun nan. Mwen te di w Guerrier PRR, m di m pale a mesye yo la, teni afriken an, m di fò papa m genyen l tou. On jou fò l mete l tou pou l al lopital, teni lè l ap sòti, teni afriken, bere afriken, tout bagay. Pou pami diri, ti wòch goute grès, li travay pou sa. Paske li pa kite Azipopo vye lwa ap anmède nou, ou la Guerrier. E li pa kite lawont pou nou, malgre l te nan sitiyasyon difisil. E se youn nan rezon k fè m renmen l davantaj. Alò, lè moun ap goumen pou kite richès pil sou pil sou pitit ou, epi w pa kite diyite pou li, ou pa kite respè pou li, li gen dwa pase sou yon bèl mak machin la, epi ou ta di lè l fin pase, e pa pitit Bòb se. Èske w la Guerrier? Èske w la PRR? Dènyèman m ap tande yon madam k ap pale avèk yon paran de lekòl li. Epi l di, alò, si lekòl mwen an pa t gen diyite ak repitasyon, ou panse Bòb se t ap met pitit li nan lekòl mwen? Èske w la Guerrier? Nou la, nou la. Sa vle di ke nan lavi se yon chwa pou w fè. Se pou w di pou w gen mwens lajan men w gen diyite, ou gen fyète, ou ka gade moun nan je, onètete. Sa yo, yo pa, yo pa vann yo nan mache. Sa vle di gon volim byen w kite pou timoun nan. Men lè timoun nan konnen non papa l te enplike nan kidnaping, kot fyète a Guerrier? Kot respè lan? Kisa byen sa yo sèvi l? E mwen vin la maten an pou m di tout moun ke sispann fè tenten pou tenten. E jounen jodi a, jwèt k ap jwe ann Ayiti jodi a, m te anonse l. Al retande editoryal mwen yo. N ap wè si pwofèt la pa t di n ap rive la a. Mwen se yon Virjil, Se pwovizyon, previzyon ke m fè mwen menm. Mwen se yon vwayan, mwen se yon espirityalis. Kòm dife an ap limen fò jounen jodi a, m konseye nou tcheke ponpye oubyen tcheke KP. Paske KP toujou gen yon bokit dlo sou tèt li, li menm l ap tenyen dife. M pa konn nan ki pwen dlo a ye. Èske KP ka tiye dife toujou? Laprès ayisyèn, m ap di l wo e fò, nou konplis nan sitiyasyon peyi a ye a. E konplisite nou an vini nan egoyis nou, egosantrik nou, nan fè pwomosyon malsèn, nan fè jenerik pou vakabon. M ap repete l ankò, aprè 27 an dèryè mikwo sa, si gen yon moun ki gen bon jan prèv, bon enfòmasyon, ki ka pwouve bay tout moun klè, nwa sur blan, klè kou dlo kokoye, ke mwen menm Robert Zeline Bob se m gen rapò sere avèk yon chèf de gang kèlkonk, oubyen mwen konn al nan baz gang pou yon rezon kèlkonk, pwouve l. Epi m ap tou fonn tankou bonbè nan solèy, m p ap janm ouvri bouch mwen ankò pale nan mikwo nan peyi sa a. Pour la vérité et pour l'histoire, zanmi oditè, ouvrez grand les oreilles. Maten an, m mennen 2 mesye yo tounen ban nou, paske yo te swiv mwen nan solidarite ajisant lan. M wè gen anpil nan nou k pa konn kiyès nou ye, nou vle sanble se moun rezo sosyal ki fèk parèt kòm la la kòm dènyè gout nan dènyè pli an k vle fè nou konn kiyès Bob ye, kiyès PRR ye, kiyès Guerrier ye. Mwen menm m pa dakò moun ekri istwa m pou mwen. E se mwen k pou ekri pwòp istwa m. Sa pral gen 3 ou 4 mwa. Mwen tande on nèg ki rele tèt li jounalis k ap jèbèdè pou fè konnen ke pou bis mwen pase, m nan konfyolo ak gang. Men menm li menm nan an tande, yo pran yon bis papa pèp nimewo 7 ke m fèk sot achte, ki gen 3 mwa ap bay sèvis. Pandan ke mwen menm, mwen prete lajan labank pou m achte l. Yo pran n la gwo aprè midi bò Sen Franswa Dsal la. Tande wi Guerrier PRR. Abraham ki se kòdonatè konpayi an, li di m DG, m ap fè ankèt, m ap fè pale, m ap fè on jan pou ta pale avèk chèf kote yo di m machin nan ye a. On chèf gang nan twazyèm sikonskripsyon an. Mwen di l non. Dènyèman, youn fin chaje. Ou konn pou sa m di non an, Guerrier? Talè nèg pral sèvi a sa pou di ke on fwa m mande pitye chèf gang nan pou m jwenn bis la, lòt moun pèdi bis yo pa jwenn, poutan Bob menm, menm gang nan remèt Bob bis Bob la. M asepte pèdi bis la. Malgre yo detekte garaj ka on chèf de gang kote bis lan ye avèk on bann lòt machin ke yo pran. Epi m tande menm jèbèdè sa a moute sou radyo, li di li gen bon jan prèv nan mwa desanm nan kote Bob te rele yon chèf gang, l ap swete l bòn ane. Bob wi! Eben, drôle de coïncidence Guerrier, menm chèf gang sa a kote bis mwen an ye a. M gentan bliye bis sa a. M pa konnen si l egziste. E m kontinye ap peye labank. Èske w konprann sa mwen di w la? Dènyèman ankò, tande zanmi oditè, lè se moun n ap tann pou esplike nou kiyès 3 jèn gason sa yo ye, bagay ki pa janm fèt nan listwa peyi Dayiti, kote 3 jèn gason gen dè e dè zane y ap fè yon emisyon, yo chak nan fason pa yo se fil cho ak fil frèt, pou yo redrese bak yon sosyete k ap plonje nan lanmè. Olye nou aplodi sa, nou kreye tout mwayen pou n kreye divizyon nan mitan nou. Dènyèman, youn nan bis yo fin chaje Guerrier, li pral pran wout Aken, lè l rive swa nan Matisan 2 A oubyen 4 kote yo di m nan, zam rale, yo rantre ak chofè ak tout machin. Aprè yo fin vòlè nimewo 7 la wi. Lè chofè an rele m, li di m, papa pèp, mwen nan men mesye yo, tout pasaje nan men mesye yo. Èske m ka pase w chèf la? M di l, Tande, m tèlman gen chay sou do m. M poko ka di m ap sòti nan transpò paske m gentan envesti e transpò pa gen kòb. Si w ka pale ak mesye yo, pale ak mesye yo. Li di m, non, negosye avè yo pou yo pa ta kenbe bis lan. M di, en en, e pa bis la k enteresan pou mwen. E nou wè m pèdi yon bis, nou wè ki reyaksyon ke m genyen. Mwen vle pou chak grenn pasaje ki anndan bis papa pèp lan sòti ak bis la, sinon ke bis lan rete. Konbyen moun k ap gen kouraj pou fè sa Guerrier? M te ka itilize non mwen epi rele m di se bis mwen, zafè moun yo kenbe yo. E m mande pou bis lan sòti ak tout moun yo san distenksyon. Men malerezman, yo te fouye moun yo, pran bous yo, ou konnen, sa yo pran, yo p ap bay li, ou konprann sa m di w la? Epi, yo vin, yo pran bous chofè a, lisans li, e misye di m, yo libere m wi, papa pèp. M di, èske tout pasaje yo? Li di m wi, yo fin fouye yo, y ap ban nou, m di oke. Mennen yo Aken gratwitman, paske yo pa gen kòb pou yo peye. Gen moun nan machin nan ki di, non papa pèp, nou gen moun nou depi n rive n ap peye machin. M di non, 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 non. Y ap mennen nou ale Aken. Apre fin mennen yo Aken, chaje pou tounen Pòtoprens. Men Bòb, men Bòb wi ki wè vakabon vle asosye avèk moun k ap fè san koule, avèk moun k ap fè dlo koule nan zye fanmi anndan yon sosyete. Eben, bis, yo ban nou bis lan ak tout moun yo, men yo pran tout sa pou yo te pran. Zanmi oditè, gen 2 rezon ki jistifye prezans mwen maten. Premye rezon an, mwen vin eskize m pou ti malelve lendi dènye a. Pou ti kòlè, si nesesè, nou te fè lendi. Lendi te konbyen? Se te 11. Epi, mwen mennen 2 pdg yo ba nou. Mwen pi gran pase yo, mwen fè plis esperyans pase yo nan metye an, m ap pran senkantèn avan yo, jiska prèv di kontrè, byen si. Mwen pa lach, m pa p lach, m p ap janm lach. E moun ki konnen m, konnen ke mwen pa on moun ki renmen kouri devan responsablite m. Mwen fè gè kazèn palè avèk on jounalis, non l p ap janm sòti nan panse m, ki t ap travay pou Radio Plus, ki rele Huguens Voltaire. Nan lakou palèdjistis, po katouch ap tonbe sou nou, n ap anrejistre gè kazèn palè. Mwen fè arive 2 bòt fere meriken ann Ayiti an 1994. Mwen fè operasyon Bagdad an 2004. Mwen fè Lame Wouj. Mwen asiste Christine Jeune, yon polisyè vayant, yon ewoyin ki te refize bay lanmen ak chèf Lame Wouj la devan Jean Bertrand Aristide. E l te di prezidan Jean Bertrand Aristide, lè misye depoze zam ki ilegal nan men l lan, lè sa a mwen menm kòm polisyè, m ap ba l lamen. Men toutan l gen zam ilegal nan men l, nan non enstitisyon an, nòm, prensip, kòd detewoloji lapolis lan, m pa dwe ba l lamen. Pa mande m kisa k te pase l aprè. Sinon nou pa t ap gen tan pou jounal sa a. Kòm se pa yon jounal, nou se yon eskiz nou vin fè devan w byen antandi. Epi nou vin pale w de nou tou. Pase Pepsi pa janm fè piblisite pou Coca Cola. M p ap gen tan di nou sa k te rive. Mwen fè lame ti manchèt. Mwen fè kòls ramo Kafou Fèy. Mwen wè kote Ronald Kadav ap met kawotchou nan tèt yon komisè polis an fonksyon Dèlma ki se Jakino. M pa t janm kouri. Se pa kounye a pou m ta kouri. Epi esperyans lavi montre m pa gen moun ki kouri k pa wont aprè. Menm jan m pa t janm konn kouri, m pa ka kite eritaj kouri pou lòt jèn jenerasyon k ap kopye m nan metye a ki pran m kòm modèl. Vwa 2 pdg rapwoche m yo. Mwen mennen yo ba nou epi pou m di nou, jou m yo konte, pou lè m ale pou nou pa repwoche m. Pwobableman, gen nan nou k ap di, Tande non, Bòb. Gen moun ki pi ansyen pase w ki kontinye ap egzèse metye a. Wi, se vre. Avèk lasèl diferans, anpil nan yo envesti nan domèn nan. Swa yo se aksyonè nan domèn nan, oubyen medya a se pou yo. Mwen menm m te pran angajman ak patwon an m p ap envesti nan medya. M pa yon pijist, m pa yon moun k ap touche a la pij. Mwen pa envesti ladan l, mwen pa t janm swete fè ni dayiva kòn siye, ni matyè sale ladan l. Kòm mwen envesti nan lòt bagay, vin jwenn metye a vin bidonvilize, l ap trennen nan labou jodi an, Epi, pa egziste ankò kòd dewontoloji nan metye an. Metye a nan tout bwat fatra ak yon telefòn entèlijan, sèlman ou ka direktè metye a. Anndan tout trip foumi, se metye a. Metye a vin tounen tripotay nan lakou lakay. Nan tout vant bèf, w ap jwenn editoryal metye a. Kounye a, depi yon moun di m poze minis la kesyon sa a, dèfwa w ap resevwa yon minis epi moun nan di m poze kesyon sa a pou mwen, mande minis la ki rapò l te gen avèk tèl tèl dam. Madanm li wi, mennaj li wi, ki gen rapò a minis la nan fè jalouzi wi, kòmsi w ap fè yon entèvyou de gran deba pou w poze kesyon sa a pou li. E depi w pa poze, lè w di l quel rapport? Ou pa yon bon jounalis, paske kesyon l lan pa poze. Men, lè konsa m toujou di w, si w pa dakò ak mwen, w ap sèlman pran telefòn entèlijan w, fè editoryal ou, rele minis lan, paske m wè anpil minis ale nan bagay sa yo tou, al reponn kesyon medya sa yo. Kounye a, pa gen sekrè ankò nan fè kola. Tout moun se jounalis. Tout moun ka direktè medya an liy. Lekòl lage! Ou jwenn nouvèl yo, zen yo, tripotay yo, analiz yo, prèske nan vant tout bèf kounye a. Pa gen sekrè nan fè kola. Pa gen sakrifis ankò. Pa gen ansyènte ankò. Pa gen ekselans ankò nan metye a. Pa gen etik. Pa gen verifye enfo ankò. Gade ak pil fot y ap lage yo. Na konprann. Depi yo bezwen fè buzz, yo bezwen fè dola, views la, yo lage l. Trè souvan genyen m byen avè yo m konn korije voye pou yo, men genyen m kite l lage konsa. Pa mande m si gen sekretè de redaksyon. Èske sa egziste ankò? Kounye a se tripotay ki ranplase nouvèl ak editoryal. Tripotay yo nan tout trip foumi. Nouvèl ak zen yo nan tout vant bèf. Adieu la presse haïtienne. Robierd Celine, journaliste, 27 ans de carrière, journaliste une fois, journaliste pour toujours. Dans la vie, il faut toujours avoir la grandeur d'âme, le courage et la sagesse de laisser la table tranquillement lorsque le couvert est desservi. Parce que la dignité d'un homme, c'est comme la virginité d'une fille. On ne la perd qu'une seule fois. Chers amis de la presse, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Et c'est ce minimum de décence qui protégera ta famille. Haïti est un pays de l'impossible possible. À qui veut l'entendre? À bon entendeur, salut.